E aprè tout tan absans sa, nou vini ansanm avèk Rap ap rete, rap chante ap ret chante. Donk m panse tout tan nou fè absan yo jistifye ansanm avèk, m panse kalite tout pwojè sa yo ke nou soti yo. Donk, m te just absan pou m travay pou nou and m delivre. E kisa albòm sa vle di nan karyè w? Aprè tout obstak yo, kisa albòm sa vle di pou ou antanke rapè, antanke moun, kisa vle di? M panse albòm sa se Albòm sa se yonn nan pi gwo moman nan lavi m, se yonn nan pi gwo eksplwa nan lavi m koz m konnen tout sa ke m pase pou m reyalize l. M konnen konbyen tan m fè pou m travay sou li and tout difikilte ke m jwenn sou wout nou, ou konprann. Donk, lè m ap gade, lè albòm sa soti, tout chif yo, lè m gade chif yo, lè m ap gade kijan moun yo resevwa l, donk m panse albòm sa se yonn nan pi bon moman nan karyè m, swa an tèm de chif, swa an tèm de eksplwa, swa an tèm de siksè. Donk m panse ke albòm sa vrèman mete m nan yon nivo ke m panse ke m pa t ye. Dènye kesyon pou n fini Baky, e ou eksplike nan yon mizik ke petèt ou se yon moun ki t ap travèse moman depresif. Mwen menm se yon moman ke m konnen, ok? Ok. Antanke etidyan, jounalis, tou sa, se yon moman ke m konnen. Men, eksplike nou, kòman ke jodi ou sòti e ou rebondi e pou ke ou fè yon mizik ki eksplike moman depresif ou. E si toutfwa ke gon moun ki nan espas sa la ke ou t ap gon mesaj pou li ki depresif, ki sibi depresyon, kisa ke l t ap ye? Paske albòm ou an se pa sèlman albòm pou mizik, men se yon albòm pou edike, se yon albòm pou konseye moun, se yon albòm pou ranfòse lajenès ayisyèn. Donk, dènye mesaj la se kisa? Mèsi. Yon moun ki petèt ki te nan menm pozisyon ansanm avè m, konsèy m te ka ba ou se pale, koz lè w pale kijan w ap soufri sa ka ede w, petèt yon moun, yon zanmi, yon moun ki nan antouraj ou ka pote yon konsèy, li ka ede w nan yon fason ke w pa t menm panse. Ou konprann? And yon moun ki soufri depresyon, meyè fason pou ou menm pou w ka jwenn yon soulajman se pale sa ansanm avèk moun ki nan antouraj ou, koz moun sa yo ap ka ede w, ou konprann? Donk ou pa bezwen ranfème pou tèt pa w, ret lakay ou, just pale ansanm avèk moun, koz gon moun ki nan antouraj ou petèt ki ka ede w, donk se sa. Bonswa, mwen se Moïse Jean, m ap travay pou Radyo Tele Nativité Entènasyonal. E pou konsènan aktivite 24 lan, Baky, mwen yon kesyon m vle poze w. Jodi an la n ap gade nan lè gen yon konsè, chak nèg vini si genyen 10 oubyen 15 gwoup, chak moun vini fè 5 minit, 10 minit fini epi vire do ale. 24 sa a, kisa k ap genyen de espesyal yon moun k ap atann nan konsè sa a kote w ap prezante albòm ou an? Kisa k ap genyen de espesyal? Filemon vle reponn kesyon sa a. Non men se sa nou, se diferans sa nou bezwen fè paske abityèlman lè moun vin nan pwogram ou ka wè ke moun nan vini leve men w anlè oubyen ap fè tout moun lakay ou. Ou bezwen lè w vin la pou w rantre avèk yon bagay lakay ou, yon lòt bagay ke w pa t konn dabitid wè. Se yon konsè, se yon spektak, se yon bagay ke w pa t konn wè deja nou pral eseye fè. E nou espere ke n ap fè l tou. And yonn nan bagay ki enpòtan se ke mwen menm m gade album sa li vrèman m gade l a kè and sa moun yo viv lè yap tande mizik yo m vle yo viv li lè map jwe l tou ou konprann se sa fè nan spektak sa yo nou vle kreye on sèn pou prèske on senaryo pou chak grenn mizik ke n pral jwe si nap jwe vid li gon senaryo pou li si nap jwe a lenfini nou gon on senaryo pou li swa li gen rapò ansanm avèk jeu de lumière li gen rapò ansanm avèk swa dans koregrafi et tout sa just pou n ka petèt montre on bagay ke moun pa abitye wè, ou konprann, donk nou travay sou sa. E n gen anpil sipriz tou, gen anpil moun nou pa menm wè ki ap, ki nan flyer a ki ap la tou, donk ki ap pote yon surplus nan pwogramasyon an. E bonswa, non pa m se Kervens Legagneur, mwen la akoz de Facteur Haïti. Donk, Baky, mwen wè videyo yo, mwen wè diferans ke w pote nan videyo k ap sikile se dènye tan. Mwen wè diferans lan. Bon, mwen panse se twòp videyo Chris Brown ke w gade. Bon, mwen menm panse sa. Se m ap danse a. Vwala. E ki youn nan mizik ou pi renmen nan albòm ke w sòti an? W ap pale pou 2 albòm. Pou 2 albòm yo. Paske gen youn ladan yo ou annik fin ekri l epi apre sa w di fuck that shit, m fyè de mwen. M panse yonn nan mizik ke m te vrèman fyè, chak fwa m ap tande l li fè menm efè a menm aprè dè mwa, se te Dènye Lèt. Yeah, se te dènye lèt, koz petèt se nan moman ke m te ye lè m t ap ekri l la, koz mizik sa li yon ti jan espesyal mwen, koz m pataje yon pakèt bagay ansanm avè l. And nan moman ke m te ye lè m t ap ekri l la, se te yon moman ki te vrèman frajil pou mwen, donk lè m fè mizik sa, and lè m ap tande l, e lè m wè reyaksyon moun lè yo tande l, donk mizik sa vrèman espesyal mwen. E jiskaprezan lè m ap tande l, m pa menm konn kijan m pral fè jwe mizik sa sou stage, koz mizik sa vrèman reprezante yon pakèt bagay mwen, and li travèse menm jan li travèse petèt tout moun ki te nan sitiyasyon sa, ou konprann. Gen yon mizik sou albòm nan, dènye albòm nan, kote ke se Dènye Lèt m kwè, kote ke w ap pale, ou di ke zanmi w mèt tounen nan baz ou. Jodi a, nou vle ou di nou tout bon vre ak laprès. Èske Baky li louvri tout bon vre pou, m p ap di lapè paske ou pa t nan gè, men èske tout bon vre ou prè si Wendyy ta deside pou li jwe avèk ou, w ap deside pou jwe ansanm avèk li e Baky? De tout cœur. Sans hypocrisie. M pa gen pwoblèm sa, m pa gen pwoblèm sa, m pa gen pwoblèm sa, but mizik la te di retounen lakay ou lè w santi w prè, li pa t di retounen nan baz ou. Se retounen lakay ou koz m konnen misye te oblije deplase akoz petèt pwoblèm ke l te genyen, m pa konn kisa l te ye, e m konnen ke misye vle, misye anvi retounen lakay li koz ou wè menm nan mizik ke l soti l di se pa lè pou l deyò, donk m di misye pou l retounen lakay li lè l santi l prè, lè petèt li santi peyi a pare pou l resevwa l. Ok, retounen lakay la vle di retounen an Ayiti men pa retounen nan ekip nou te ye deja, e pa sa vle di? Monchè, lakay li dabò, lakay se lakay, lakay dabò apre sa. Si pandan li retounen lakay li, epi kòm nou menm nou kwaze, nou tou pre, epi apre sa nenpòt sa k ap fèt ap fèt. But, bagay la se de retounen lakay li lè l santi l prè. Depi l lakay li w ap wè l. Depi l lakay li, l ap wè l. Lakay la pa laj ase. Ok, bonswa tout moun, e bonswa Baky, mwen kontan wè w. M kontan wè w tou cheri. Ok, e kesyon pa m nan se konbyen tan e ou konte fè Ayiti, e dizon aprè konsè lan, e answit tou e lè ke ou remake e fanatik Wendyy yo, an di chinwa yo, jan ke yo ap an di kesyon bif lan tou, kòman sa rive sou ou menm pèsonèlman, paske ou gen dwa pa pale, men di nou plis nan sans sa. Mèsi. Tou dabò, m panse tout swit apre konsè la m ap oblije deplase koz m gen fò m ale Gwadloup nan 25, nan 25 fò m al Gwadloup, men an se ki konsène an di fanatik, an di chinwa, m panse chak moun sipòte atis ke w vle, men men m pa la pou m di moun e rete nan Baky depi w ap ou tande Baky ou pa ka tande lòt atis, ou konprann, ou tande nenpòt atis ou vle, ou sipòte nenpòt atis ou vle. And m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa, ou konprann. Men m la pou m pwomot albòm mwen, m la pou m pwomot e konsè ke nou pral fè 24 la. And m pa gen pwoblèm pou, m konnen pral gen anpil chinwa, m konnen pral gen anpil lòt fanatik rap kreyòl, lòt fanatik nenpòt lòt atis, nou menm nou la pou n resevwa yo paske se yon bèl fèt l ap ye pou nenpòt fanatik rap kreyòl li ye, ou konprann, koz viktwa se pou rap kreyòl li ye, donk ou te mèt te chinwa, japonè, risi, risi m pa konnen. Kèlkeswa nenpòt sa w ye a, donk ou byenveni, donk n ap nan nou ap selebre ansanm. Ok, di nou ki pwochen videyo tou nou espere jwenn sou gwoup Alpha? Pwochen videyo a li depan de, m ka di staff la, paske nou gen yon pakèt videyo ki gentan prè, and nou just ap etidye beton an pou n konnen ki videyo k ap vrèman pi pwopis pou moman, ou konprann, men li ka petèt. M ka di l ka petèt sa avèk Kadilak la, li ka petèt kite m motive w, li ka petèt bay vag. Men sa ki enpòtan ke m vle soulinye se ke avan sa m te di ke chak mwa n ap gen 2 videyo, yon videyo rap, yon videyo chante, men m panse avèk le tan n ap chanje fòmil lan paske nou panse l ap pi bon si nou lage yon grenn videyo pa mwa paske videyo ap gen plis, n ap ka pwoche li plis. E nan konsa just pou video pa bloke lòt video ou konprann donk m panse pou lòt mwa lòt video ki ap vini an nap ka gen enfòmasyon sou li trè trè byento. Bonsoir. Bonswa. Non pa m se Annie, m son fanatik Baky. Bonswa Annie, fanatik Baky. Wi, mwen swete mande w kòman ou reyaji. Nou konnen ke w te depresif tou sa, men lè w soti albòm, gen moun ki apresye sa, men gen kritik tou. Gen de seri de vye kritik tankou kèk moun k ap di yo pa renmen videyo etc. Men kanmenm chaje, ou konnen chaje kritik paske bagay la bon. Kòman w reyaji fas a sa? Imajine w ke w te depresif, ou son moun ki, m pa ka di ou frajil, m pa konnen w pèsonèlman, men nòmalman moun sa yo frajil. Kòman w reyaji? m se yon nèg ki eseye just focus sou plis pozitivite ki genyen. And m pa konnen, m pa konn si se Instagram mwen an ki konsa oubyen Twitter mwen an ki konsa, men lè m soti yon bagay, pi fò sa m wè yo se comment pozitif yo. Sa vle di negatif yo m konn se anba yo ale oubyen menm pa janm tonbe sou yo. Donk m just focus sou yo, m wè yo, m wè zanmi m k ap felisite m. And menm se yon nèg ki fè otokritik tèt mwen anvan m soti pwojè a, anvan m soti yon videyo, nou gen staff nou, nou travay sou yo, donk nou gade tout petèt erè ki genyen, nou menm nou korije yo. Donk depi yo fin soti, nou just focus sou promote. Nou pa focus sou comment negatif ke moun ka fè, paske nou konnen kisa n gen nan men nan, nou just ap promote li pou nou voye l kote l sipoze rive a.